E apre m fin marye a, li moutre m zouti a. E apre m fin marye a, m ba l Benita. Ou konprann mwen? E apre m fin marye a, m ba l Benita. Paske Benita te rete nan pantalèt li. Benita te cho vre, men Benita te rete nan pantalèt la. Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt? M t ap dòmi, m te fin fè yon vlog. Kounye a m manje, m soule. M soule pitit, wè menm lachez mwen yo soti, wè. Menm gen lachez nan je m menm. Manje a fè m soule. Spaghetti a fè m soule. So, m sot leve nan dòmi an la. Kounye a m di, bon, m vin la pou m vin fè ti videyo sa, paske m pral dòmi ankò. So, m di nou tout la mèsi. Mèsi, mèsi anpil pou tout moun ki gentan abone avèk chanèl la. Si w poko abone, please envite yon zanmi pou ka abone avèk chanèl la. M di nou mèsi anpil. M wè yon bann moun k ap mande m pou m mete mari m nan kamera. Pou m di nou jan nou, pou m di nou jan m rankontre mari m and stuff like that. So, m te mande l pou l fè videyo avè m, but li se yon mekanik, li travay anpil, so li pa gen tan. So, li te la jodi a, but li gen tan ale. But li di l ap fè tan pou m ka, ou konprann. Genlè se yon prank pou m fè sou li, pou l ka byen nan kamera. But m ap di nou kijan m te fè rankontre l. And, yeah. Yeah. So, m te vini, m vini isit 2001, m t al gade kilè m te vini isit. M vini isit 2001. So, m te rete Delray Beach, Florida. La m te rete, and then, m t al nan Carver Middle School. So, e la m te wè l. M te wè mari m 2001, 2002, 2003 oubyen 2004, m konnen. M konnen. M te nan Carver Middle School avè l. Ti gason an, lè m di ti gason an te, ti gason an te gangster, ti gason an te vakabon, nèt ale, voye sa jete. Li te vakabon anpil, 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 anpil. Paske nan klas m te ye a, li konn vin nan pòt la, ap vin bay pwofesè a move bagay, vin bay pwofesè a pwoblèm. So, but nou pa t janm, janm pale. Nou pa t janm pale avè l, li pa janm pale avè m. Mwen ti Jessica m ye, pitit. Ki moun Jessica m ye, ki moun ki pral pale avè m? So, m te nan klas la. So, chak tan l vini dèyè polobwa, se bay polobwa kout pye lè fini kouri. Bay polobwa, li menm avèk frè l la. Bay polobwa kout pye lè fini kouri. So, sa fin pase, nou pa t pale, nou pa t fè isi, nou pa t fè lòbò. So, m vin kite Carver Middle School, m vin rete, kounye a nou vin move, nou vin rete Brenton. Kounye a gen lè li vin move tou, kounye a li vin rete Brenton. Lè l rete Brenton nan, nou rete, kay nou te like, kay nou te like 2 oubyen 3, 5 minit. Toukou la, li rete la, mwen m rete, li rete anba, mwen m rete anlè a. 5 minit mache, nou al nan kay lòt. But m pa t janm pale avè l, m pa t janm isi, m pa t janm lòtbò. So, m t al lekòl isit lòtbò, bla, bla, bla. Kounye a m te vin gon ti, ou konnen, m te vin gon ti nèg, m te vin gon ti mennaj. Konsa, konsa, m te vin gon ti mennaj. Tout nèg se vakabon, tout nèg m pase se vakabon. Mwen m pa, non, ban m di, ban m pa di tout nèg, moun pa konnen bouzen m ye. Nèg, mwen m pase, m p ap di premye boyfriend nan se yon bon nèg paske malpwòpte sa, ah, malkadi nèt ale. Si l ta rete m t ap fout li yon pwa grate m fin avè l. Premye nèg la, sa k te pran vijinite m nan, sa se yon nèg. Apre sa, oh, apre sa m pa gen nèg ankò non. Apre sa, e bòbòt sa m ap manje wi. Yeah, m pa t pran nèg ankò non. Apre sa, e mari m nan wi. Mesye. M pa eksperyanse menm non. M pa eksperyans menm non. Damn. Bon, m te gon nèg, nèg la te vakabon anpil. Gangster tatou tout kote. E moun sa yo m te renmen tou. So, lè l te kòmanse vini, kounye a m wè mari m nan kòmanse vini bò lakay la, kounye a y ap vin rete bò lakay la, ap vin fimen, bwè, fè tout bagay sa yo, jwe mab, jwe isit, jwe kat, jwe lòtbò, jwe lòtbò. Kounye a m te nan relasyon. Kounye a m di, damn, gad jan ti gason bèl, ti gason bèl anpil. E tou l fat wi, ti gason an, mari m nan te fat. Li fat, bouda l gwo, bouda l ap souke. Kounya, m di, damn, ti gason sa bèl anpil, man. Kounya, but mwen nan relasyon, mwen, m pa cheat nan relasyon. Ou konprann mwen, ou konprann mwen, m pa cheat. Men si m fè yon ti cheat tou, Bondye kondane m. But m pa cheat. So m di konsa, damn. M nan relasyon, m pa ka fè anyen a ti gason sa. M ta byen renmen chita sou figi l wi, men ou konnen bagay yo. M pa kapab. Kounya ti gason li bèl anpil, li bèl, m renmen jan l pale, black American ye. Li pale kreyòl wi, but si l ap pale kreyòl avè w, w ap konnen se, non, li pale kreyòl wi, men lè l ap pale anglè avè w, w ap konnen se ameriken an menm, paske li pa gen aksan kreyòl, li pa gen anyen isit, li pa gen lòt bò. Anyen, li vin la depi lè l te timoun, timoun. So, m di konsa, ok, black American li ye, ok, but it's ok. Paske li pa janm pale kreyòl devan m. But lè l vin kòmanse hang out avèk frè m, avèk boyfriend mwen an, avèk tout moun bò lakay la, m wè e ayisyen li ye. Epi tou sè l yo, m konn m zanmi avèk sè l yo tou. So, e lè sa m konnen se ayisyen li ye. Kounye a m di, ok, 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 ok. Men m gon nèg, m pa ka cheat sou nèg la, konprann? Kounye a la, ou konnen nou pale, nou pale, nou vin zanmi. Nou zanmi, like, nou te zanmi pou tout, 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 tout tan. Nou pral gen, m kwè nou pral gen 12 an zanmi. Nou pral gen 12 an zanmi, but nou marye pou 2 zan. Konprann mwen? So, whatever. So, nou kòmanse, nou pale, tankou kòm zanmi, m konn ap grate kap nan tèt li, paske li te gen dread tou. M konn ap grate kap nan tèt li. Ou konprann, grese tèt li, tout bagay sa yo. Kounye a lè m di konsa, m pa ka ap nan grate tèt, lè fini ap grate kap, lè fini m p ap jwenn anyen, ou konprann, m p ap jwenn anyen. M pa ladan yo, lè fini mennaj mwen toujou ap fè jalou. Li di konsa, m ap grate kap, talè m pral grate yon lòt bagay. Nan tèt mwen m di, ou pa konnen kisa m bezwen grate la. Li toujou ap goumen avè m, goumen avè m. Oh, ou renmen ti gason? M di non, m pa renmen l. Ou renmen ti gason? Non, m pa renmen l. Non, m pa renmen l. Epi tou nan tèt mwen, chita m bezwen chita sou figi mari m nan wi. Chita m bezwen chita sou tèt li wi. Nou pa konnen. Chita m bezwen chita sou figi mari m nan. So, kounye a mwen avèk ti gason m te renmen an, nou kòmanse gen pwoblèm isit lòt bò, bla, bla, bla. Jalou, l ap cheat, l ap fè isit, l ap fè lòt bò, l ap fè makak, l ap fè. But, mari m nan, nan lè sa, li te gen, li t ap fè li menm tou. Mwen m pa janm konn kote li gon fanm. Pase, e pase l pase sou yo. L pase sou yo, lè fini l ale. L pase sou yo, lè fini l ale. But m te gentan konn ki kalite de moun li ye, paske li nan blòk la, e nan bò la, e nan, mostly bò lakay la li vin hang out. So, m gentan konnen. So, m te gentan konn, m konn tout sa yo fè. Paske tout ti gason yo nèt ki te bò lakay la, m konn tout sa yo fè. M konn ki fanm yo kouche, m konn kisa yo fè train sou yo. M konn tout bagay. So, e poutèt sa kounye a, lè m avèk mari m, m wè moun ap gade m tankou la, ou pa konn sa mari w fè? Li te konyen w? Li te konyen w? Hein? Non? Ok. M wè tout moun like ki vin sou mwen, oh, mari w te isit, mari w te lòt bò. M konnen, li di m sa, e m te konnen tou. So, mèsi pou ti bagay la w vin ban mwen an. So, mwen avèk mennaj mwen an, eventually nou kite. Well, li kite m. Paske li t ap cheat, m pa bezwen, m pa renmen moun cheat sou mwen. Li t ap cheat, li kite m. Who cares? Well, m care papa, m care, m te care. Paske m te kriye anpil, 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 m te kriye. Konnen lè w gon ti kè, yo kraze ti kè a, konsa m te kriye anpil. Apre sa, m te vin renmen yon tifi. Kounye a, mari m nan te toujou la, ou konnen nou te toujou zanmi, isit lòt bò. Tout sa m bezwen, tankou la, wè, li se yon bon, bon zanmi, paske li toujou yon bon zanmi, li pa, li se yon laid back, like, li pa anmègde moun, li pa anmègde bouda l, li just rete, sa l ap fè a l fè l, lè fini li keep it moving. Ou ka wè l la, li sot fè yon bagay la ou p ap konnen. Tanske li rete kalme, l kalme kò l. E pa moun ki renmen joure, e pa moun ki renmen nan sa k pa sa. But si w frè, si w anmègde l, l ap vekse w wi. Li konn vekse w. Ka, lè fini, lè l pale kreyòl li yo, kreyòl li yo l pale a, fò m fè nou tande l menm. Kreyòl li yo l pale a, e kreyòl, kont, si l di yon mo an kreyòl, kont pou l touye w avèk mo a l di an kreyòl la. Wè, wi, li fè tankou, wè, e pa fè tankou non, but li pa pale kreyòl byen, gen de mo l pa konprann, men l ap vek, tèlman l ap vekse w avèk mo l konnen yo, gwo mo kreyòl li konnen yo, se pimpipe yo. Se pimpimpe yo. But, m te vin break up avèk ti gason an. Kounye a m te avèk yon tifi, li menm li te gen, m kwè li te gen mennaj tou. Yeah, m kwè li te gen mennaj. M di paske m te avèk tifi a pou 6 an. M kwè li te gen mennaj, but nan tout 6 an, m konn wè li, paske m te move de, kounye a m te rete Boynton, kounye a m vin move Delray. Tout Delray, kounye a m konn ap wè l tou, isit lòt bò, bla bla bla. But nou pa t janm konsa konsa. Nou pa t janm konsa konsa, but ou konnen. M te, je m toujou sou li. Je m toujou sou li, paske m di fò m kouche, fò m chita sou figi ti gason sa kanmenm. Kisa? Fò m chita sou figi ti gason sa kanmenm. Ok? So, lè m vini, m te nan relasyon avèk, pou 6 an, kounye a nan tout an relasyon m te avèk tifi a, m pa t pale avè l konsa non, but nou te toujou di hello, lè nou wè lòt, tankou la, ou wè, tankou se yon zanmi, ou fè menm 3 an, 4 an, pa pale avèk zanmi an telefòn, but lè w wè yo, se konsa w ye avè yo, e konsa mwen menm avè l li te ye. Like, m ka wè l, m ka pa wè l pou yon 1 an, 2 zan. M kwè m fè yon 1 an, 2 zan, 3 zan, m pa janm wè l. And then lè m vin wè li, it's like, tout bagay rekonekte, like, nou te konsa, like, m konn gade, m gade nan je li, li gade nan je m, nou gentan wè sa nou bezwen, nou gentan wè sa nou vle di. But, bouch mwen te tèlman lou, m pa t vle di l kisa m panse, kisa m bezwen. So, m just, chak tan li rale mwen, tankou la, si nou pase yon kote nou wè lòt, li rale m, li mande m yon hug, m ba l yon hug, m kenbe l konsa. Nan tèt mwen m di, please, pa lage m. M di, silvouplè, pa lage m. Kenbe m toujou, kenbe m, kenbe m. So, e konsa li te ye. So, chak tan e konsa. So, m ap di nou kijan m fè vin marye vit konsa. M ap di nou kijan m fè marye vit, m ap di nou nan sitiyasyon an. So, m te kite, kounye a m vin kite, m te kite tifi a, m t ap fè mwen menm, m te single, m pa t gen fanm, m pa t gen nèg, m te just rete mwen m a gym nan konsa. On jou, m te sot nan gym nan, kounye a, mari m nan te devan kay la avèk on zanmi l, lè fini ti frè m nan, kounye a yo kanpe. Kounye a, ou konnen mwen, lè m al nan gym, ou konnen bagay yo, ou konnen bagay yo, m mete ti leggings sou mwen, m mete ti mayo sou mwen, ti bouda m san lè, ou konprann mwen, m ap mache. Kounye a m te lè di, ou, kounye a nan kè m di, shit, ou pa, nan kè m di, ou pa, di l ankò cheri. Nan kè m di, di l ankò. Kounye a li di konsa, vin m ba l. Kounye a, lè m pa t vle vini, m fè tankou ti timid mwen. Ou konnen lè yon fanm wè yon nèg. M fè tankou ti timid mwen, m pa vle vini. M di, en. Li di, non, vini, vini, vini. Kounye a m di, ah, m p ap vini. Kounye a li di, vin m ba l. Kounye a lè m vin jwenn li, li di konsa, ban m yon ti akolad. Kounye a m ba l ti akolad la, lè m ap soti sou li, li di ban m yon ti bo. Kounye a m di no. Li di non, bon, ban m yon ti bo. M di no. Nan tèt mwen, pitit, ou konnen m bezwen pran tout lang mwen m boure nan djòl li. Tout lang mwen m ta wè m boure nan djòl li. But ou konnen, m pa bezwen pou moun di, oh, gade pèlen an. M pa bezwen pou l te panse nan tèt li ke m se yon ti pèlen. So m di non, non, m p ap ba ou l, e pa fòt mwen, m p ap ba ou l, non, pa fè sa, pa fè sa. Kounye a lè m prale, antan m ap sot dekole m sou li konsa, m ba l yon ti bo. Mwa! Kounye a wè sa m kouri. Lè fini, m ale. M kouri al nan garaj la, mezanmi. Ou konnen ti kè a m te di w, ti kè, yon ti kè ki soti nan ti bouboun ou la, l ap fè konsa. Ti kè sa a te ret la pou menm 45 minit. Ti kè a ret nan bouboun mwen pou konbyen tan? 45 minit m rete la. M ap panse a ti bo a, m ap panse a akolad la, m ap panse avèk sant li. Oh, mon Dieu. Kounye a, apre sa l ale. Lè l fin ale, machin mwen, m pa t gen machin paske m te nan aksidan, machin mwen te kraze nèt. So, m t ap use machin manman m nan. So, m te gen machin manman m nan, kounye a machin manman m nan te bezwen oil change pou m te al chanje lwil nan machin li. Kounye a, m ap chache mekanik, kounye a, mèsi Bondye, paske m ap chache mekanik, kounye a m pa t vle al nan men blanch isit lòtbò. Kounye a, zanmi m nan Bibi, zanmi m nan di konsa, ou pa al nan men Smiley, pou Smiley ranje machin nan pou ou, paske Smiley e kouzen l. M di non, m pa pral nan men Smiley. M di non, li kounye a, li di non, al just rele Smiley. Kounye a m di non, m pa pral nan men Smiley. Kounye a, apre sa, nan demen, m tekste, m t ap fè makiyaj mwen, nan maten, m leve, m just tekste l. M pa t janm wè l, m pa t janm wè l pou yon bann, pou 3, 4 mwa. Kounye a, lè m tekste li, kounye a m di konsa, èske ou konnen, èske ou ka fè yon, èske ou ka chanje lwil la nan machin nan pou mwen? Kounye a li di, m nan vacation kounye a wi, men ou konnen pou ou menm m ap toujou fè l. Kounye a m di, ok, ok, ok. Kounye a m fin fè makiyaj la, kounye a li di pou m meet li yon kote, kounye a m al meet li yon kote. M te gen timoun yo avè m. Kounye a ou konnen m fè ti makiyaj mwen, m mete ti rad mwen sou mwen, sou lòt bò, blablabla, m ap mache. Kill, m ap mache. Kounye a lè m rive m jwenn li. Kounye a li te nan rad inifòm li. Li te nan inifòm. Kounye a m ap mache, kounye a li ban m yon akolad. Kounye a m kenbe li, m peze li. Li kenbe m, li peze m, m kenbe l, m peze l. M te peze l wi, m kwè m te fè yon ti peze. M fè yon ti peze tou piti ya. M pa t peze, ou konnen, m pa t peze, ou konnen piten m ye, so. M fè yon ti peze tou piti, apre sa l nan store a, m ba l machin nan, e se bon. Ok. Kounye a lè fini m al fè zong mwen, m al fè si, m al fè. Kounye a li tekste m, li di konsa, machin nan prepare, machin nan prepare, tèl lè, tèl lè, tèl lè, ou ka vin dèyè l. Kounye a m di ok. Kounye a, lè machin nan vin prepare bò zòn 8 è di swa, m kwè 7 è oubyen 8 è di swa, sè m nan te sipoze al avè m, but sè m nan pa t avè m, kounye a se frè m nan k al avè m. Kounye a lè frè m nan al avè mwen, kounye a n ale, n al dèyè machin nan. Kounye a menm, m fin pran kle machin nan, kounye a m di sa machin nan gen, li di m, kounye a m di konsa, konbyen kòb m dwe w? Li di non, ou pa dwe m anyen, ou konnen, ou pa dwe m anyen. M di ok. Kounye a wè sa, antan m prale, kounye a m di konsa, kounye a m ap gade l, l ap gade m. Mesye, m di w, nan inifòm nan m wè l la kont pou m te manje l. Wè m bagay sa, kont pou m te manje l nan inifòm nan paske, ou konprann. But, ou konnen fò pa, gen de lè fò pa parèt ke yon son ti pèlon w ye. So, m di ok. Ou konnen ki koneksyon la, depi 2004, mezanmi, come on. Depi 2004, ti bouboun mwen ap bay, ap gon ti kè ladan. Ou konnen depi 2004, so, m pa kwè si m te bay yon ti bagay, se pèlen m ye. So, m just vini kounye a frè m nan di yon bagay, kounye a frè m nan di konsa, li single nan lari a, li pa gen fanm, li pa gen pitit, li pa gen nèg, poukisa w pa pran l? Konsa li di mari m nan. Kounye a mari m nan di konsa, mari m nan di yon bagay, m kwè mari m nan di, paske m te anndan machin nan, nou te pral dèyè machin nan, nou te pral dèyè machin mari m nan, lè fini mari m nan te deyò machin nan, bò kot frè m nan. Kounye a menm, li di yon bagay, kounye a m di konsa, li di yon bagay, kounye a m di konsa, pran m, enben w mèt pran mwen, m pase, e pa anyen seye m ap fè nan lari a. M pa gen fanm, m pa gen pitit, m single, m lonely, pa gen moun ki bezwen m. Li di ya, m di ya, kounye a li di konsa, ok, kounye a m di konsa, an kondisyon. Li di sa, sa vle di, m di konsa mwen, m p ap pran w la lè fini, m p ap retire w nan men mèt ou lè fini, w ap retire m nan men mèt mwen pou pa marye m. Kounye a li di, ou bezwen marye, li di, m di, ya m bezwen marye, I don't care. Kounye a li di konsa, enben, vin marye. M di, kisa? Li di, vin marye. M di, sa w di a, di l ankò. Li di, vin marye. Kounye a m di, enben, ok, so, m mete ajenou. Kounye a li di konsa, e ou vle marye vre? M di, ya, m vle marye. Mete ajenou. Kounye a li mete ajenou sou kat pye l. Wi, li gen kat pye. Li gen de jenou, men li mete de konsa. Kounye a li di konsa pou m marye l. M di konsa, ok, m ap marye w. Serye, m ap marye w. Make. Sa fè m di, lè m di moun istwa sa, yo di m konsa m fou, m pa konn sa m bezwen, m pa isi, m pa sa. Non, bon. Ban m di nou pawòl. E, m konn, menm si mwen, m gen 26 an. Ki laj mwen? M gen 26 an sou tèt mwen kounye a, m eksperyan, m konn bagay yo. Kounye a la, gad, ban m di, ou konn konbyen kòb m gaspiye nan lè m ap date, lè m ap just mache deyò a, pran isit, pran lòtbò. Kounye a la, fò w konn moun nan. M di konsa, m di fò w konn moun nan, en. Lè fini, pou al nan date, pou al gaspiye kòb, kounye a pou al goumen avèk moun, ki moun ki pral peye bil la, pou ap gade konsa, kounye a pou m al fake m al nan bafou m nan pou m pa peye bil la, ou konprann mwen? M pa nan bagay sa yo. M di si, m te gentan di tèt mwen tou, m di konsa, next moun m vin jwenn nan, next moun Bondye voye pou mwen an, oubyen next moun m pase, ki di li renmen m, li bezwen marye m, oubyen ki di isit mwen, m ap di w ki egzakteman sa m bezwen. Kan ou pa bezwen, ou pa renmen sa, babay. Paske m pa bezwen, oh, valè kòb m gaspiye, valè kòb m gaspiye, m te nan yon relasyon pou 2 zan. Tout paycheck mwen te konn ale nan ti gason sa. M vin nan relasyon, m vin nan relasyon ankò pou 6 an ankò. Sa e 7 an ankò, y ap manje kòb mwen. An an. Kounye a m marye, kounye a si w ap manje kòb mwen, m ap manje kòb ou tou. Nou toulede ap manje kòb lòt. Si m gen yon bil, nou tout la ap gen, nou toulede ap gen bil la. Ou konprann mwen? So, lè li di sa, m di pa gen pwoblèm. Kounye a m di, kounye a li di konsa, kilè w bezwen marye? M di mwen m pa t janm bezwen marye, let's go. Kounye a n ale nan courthouse la, nou marye. Nou marye, apre sa, ou konnen bagay yo, m pa t ka ret tann m al chita sou figi l. Nou. Nou marye. Men m pa t janm fè anyen avè l, mezanmi, Letènèl Bondye. M pa t janm fè anyen avè l. Apre, e apre m fin marye a, li moutre m zouti a. E apre m fin marye a, m ba l Benita. Ou konprann mwen? E apre m fin marye a, m ba l Benita. Paske Benita te rete nan pantalèt li. Benita te cho vre, men Benita te rete nan pantalèt la. Benita te cho, Benita rete la. Ou konprann mwen? Paske tout moun ap di konsa, m te gentan ap konyen avèk mari m, m te gentan ap kouche sou li, nou te gentan ap kouche, nou te gentan ap fikse kijan nou fè marye konsa. M di sa pa biznis moun, sa e biznis pa m, sa e biznis pa l. Sa nou fè nan lavi nou, se sa nou fè nan lavi nou. Sa ou menm ou fè nan lavi w, se sa ou fè nan lavi w. M te gentan renmen mari m nan. So, lè l vin marye a, kounye a tèt mwen vin pi fou pou li. Ou konprann mwen? Tèt mwen vin pi fou pou li. Kounye a m gen nèg pa m. Ou konprann mwen? M gen nèg pa m. Lè fini, m ka fè sa m vle. Chita sou tèt li, jan m vle. Chita sou figi l, jan m vle. Nou konprann mwen? So, e konsa, nou te vini pou nou, nou te just marye avè l. Nou marye, nou marye, apre sa, depi lè nou fin marye a, apre sa, sa sèlman. Like, manman m te la, bon, manman m menm se kontan l kontan nèt paske li gentan konnen kouchi bòp m t ap fè. Li te gentan konnen m te avèk fanm tifi a, e pa sa l te bezwen, e pa sa l te renmen. So, lè m di l konsa m jwenn yon nèg m pral marye. Manman m di ke moun di Smiley. Li di yo Smiley, manman, paske manman m te konnen l tou. Manman m konnen l menm jan, paran m konnen l, manman m konnen l. Tout fanmi m konnen l, paske li konn lakay la chak jou isit lòt bò. M just, lè m te renmen l, m te toujou renmen l. And then tout zanmi l yo, lè zanmi l yo vin konnen, lè zanmi l yo vin konnen. Ah, nou te gentan konn sa, paske nou menm nou te gentan gen je pou lòt. E just nou pa t vle di li. Mwen m pa t vle di mari m nan. M se yon moun, tankou la m se yon moun, m pa renmen, tankou la si m renmen yon moun, lè fini m panse ou pa renmen m tou. Menm si m wè sin nan la, m ap konnen ou pa renmen m. Ou menm pou vin fè premye move la. Ou menm pou vin fè l, paske m pa pral chache w, ou menm pou vin chache m. So, e konsa, m konnen, e konsa, ou konprann mwen. Konsa m ap chita sou figi l konsa. Ou konprann? M byen renmen mari m, m respekte mari m, m gen tout bagay, m gen love pou mari m. M pa renmen moun derespekte mari m. If you, si w derespekte mari m, you gotta go. Ou fò w ale, paske no disrespect. M pa renmen derespekte. Lè fini tou, li fè tout bagay pou mwen. M pa menm bezwen di cheri m bezwen sa, l gentan konnen. Tout bagay m mande l li ban mwen. Ou konprann mwen? So, si m di w dènye fwa m wè yon bil la avan ti m fè. Paske m pa wè bil menm. Li take care tout bagay. Sa se nèg pa m, sa se nèg dous pa m. Sa yon nèg konsa w ba l tout sa l bezwen, m ba l tout sa l bezwen. Except pou ti gòj la, gen de lè m pa ka bay gòj la, ou konprann mwen, m pa ka bay gòj la, se gòj la malouk. M pa se yon pwofesyonèl nan bay gòj la, ou konprann mwen, men m ap, yon jou m ap byen pwofesyonèl, ou konprann mwen? So, e konsa m te vin konnen mari m, e konsa jodi a nou ansanm. Yeah, nou marye, nou al gen 2 timoun, n ap jwe lavi nou. Ka lè fini, chak jou m priye Bondye, m di Bondye mèsi poutèt li te voye nèg sa ban mwen. Mari m gen 27 an, m gen 26 an. So, nou la. So sa sèlman. Like I said, m ap try pou m fè l antre nan yon videyo avè m. Li busy, li travay chak jou pou m mèt di sa, paske se mekanik li fè, so li busy. So, m ap wè nou nan lòt videyo. Si nou gen kesyon, nou lage yo anba. And then m ap reponn li pou nou. So, m ap wè nou nan lòt videyo.